Jou asasina. Asasina fèt a 1 è e kèk, 2 è di maten. Men mwen, m konnen ke telefòn 38 76 71 07 la, de 1 è di maten, de 1 è di maten, jou de lasasina, mwen rete la, antre 6 e 7 la, m kwè m te deplase vè lè 8 è, pale avèk Ariel an 2 fwa konsekitivman ki pa pran yon espas twò lontan. 1, m mande l èske l an sekirite pa rapò a sa k ap fèt la? Li di m. Kisa k ap fèt? Pa rapò a ensidan k sot pase a. A 4 è, ensidan k sot pase. M mande l èske l an sekirite? Li di m yo pran tout sekirite k avè l, li pa gen pèsonn. M di misye, èske kote w ye a, li di m gon sèl fi polisyè avè l. Epi li mande m, li mande m, li mande m èske sa l tande a se sa. Ariel vivan. 3 minit 8 segond, mwen menm mwen di l ke mwen pral mennen, m pral mennen Pèleren 5, Ariel te Pèleren 5. M pa konn kote l te ye nan Pèleren 5 la. M pa pran video, men yo la e Digicel ki bay kòd la. Ok. Bon, ann fè yon ti rekap. Fò lòt nimewo entènasyonal la, nou konfime pou mwen. Ki te pale avèk ou. Ou pa sonje, pa t gen moun entènasyonal ki te rele w jou swa sa? Te gen yon moun ki te rele m, se sa k fè m te kouri dèyè John Joel ki bay yon nimewo lòt bò pou rele m. Kiyès ki te rele w lòt bò a? Se yon manm CTU. Yon manm CTU ki te rele w Etazini. Li di li idantifye l, li mande m èske se entèl entèl? M di l se kiyès? Li di se yo ban mwen nimewo a pou m rele w, men nan ki sitiyasyon mesye yo ye? Ki mesye? Epi m te reponn li, m kwè ke menm anbasad ki te voye n vin fè dega nou, e li pou nou rele, epi m rakwoche. Wi, ou di mwen Francis Cinéus la, ou te pale avèk li tou, tout nan nwit la. Paske m wè ou pale avè l anpil pandan nwit la. Li menm se te kontak Madan Wendelle Coq. Non. Mwen se relasyon avèk Rudolph Jaar. Li se te bon zanmi defen mari Mèt Telo ki te mari. Sa vle di ke selon jounal telefonik sa ke n genyen an, jou swa sa a, ou gen yon sipè mayestwo k ap kominike avèk diferan moun k ap patisipe nan aktivite asasine prezidan. Non, sa se ou k di l. Se pa mwen. Non, ou pèmete. Alò, ey, non. Ey, ey, ey. Non, ou pa ka Non, men se enposib. Non, non, ou ka di sa w vle. Non, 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 non. Je n'accepte pas vos paroles de cette manière. Ok? Assoyez-vous, monsieur. C'est grave, monsieur, maître. Honorable Président, vous permettez, nou mèt 32 zan. Non, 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 fòk dabò. 32 zan. Non, non. Ils sont ingénieurs civils. Écoutez, attendez, attendez, la cour, attendez, vous n'avez pas la parole. Vous ne pouvez pas faire. Maître Raphaël, ankò yon fwa. Honorable Président. Attendez-moi, ekip, Appelant Joseph. Appelant. Explication, C'est votre serviteur, le juge Emmanuel Lacroix, accompagné des juges Pierre et Damici, qui détient la police de l'audience. Avec l'aide certain du ministère public. Donc, quand la cour demande au ministère public de garder le silence, eh bien, le ministère public doit garder le silence. Demain également. Lorsque le ministère, lorsque la cour demande à l'avocat de se taire, ou bien de ne pas prononcer, il doit garder le silence. D'accord? Donc, nous sommes là, nous sommes là, en tant que magistrats, pour faire avancer la cause jusqu'à ce que l'instruction se termine. Ok? Donk, ministè piblik, vous avez la parole. Non, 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 mais, nous sommes en appel. Non, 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 mais, mais ce n'est pas, non, attendez-moi. Attendez une seconde. Ce n'est pas comme ça que cela se passe en appel. D'accord? Donc, il faut suivre la procédure. Ok. Non, mais, Je ne comprends pas ce qui se fait, ce qui est en train de se faire. Je ne comprends pas. Non, écoutez, mais cette fois, ça a été non, mais c'est pas terminé encore, puisque nous, non, même que vous avez déjà posé la question. La Cour n'avait pas demandé à M. Badio de signer cette déclaration, qui n'a pas été fait encore. Ok? Donc, non, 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 non. Non, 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 si entre-temps, la Cour a d'autres questions. Je ne comprends pas la Cour. Bon, en tout cas, si vous ne comprenez pas la Cour, faites ce que de droit. Allez, donc, ministère public, vous avez la parole. Merci, Président. Bien.